Bon. Epi w fè dèp. Antouka, medam, de konsa ti moman. De konsa ti moman. Kòm ou menm ou pral separe, ou pral ale. Epi ale, ma chérie. On lòt lè. Dakò, chérie. Pridan, wi. Ey, pitit, vini, vini, vini. Bon, sa ban m sen, pitit. Ann pale bagay serye. Ou wè manzè ap pran pòz li la. Ki vle di e nou menm ki pi bouzen? Kòmsi se nou ki sa n ap fè a pi bouzen pase l. Oh, oh, bagay sa p ap ka pase konsa. Ke di sa n ap fè a vin ap mennen l pa ka mennen l, l ap pran pòz bon timoun ni ti sè legliz li toutan. Kòmsi se Antouka, sa n ap fè? N ap ba manzè yon ti pwazon, sa w panse? Kòman n ap jere sa? Oh, gen lòt te pi sou sa pase m. Pitit. Ou konnen mi gen zòrèy. Ebyen, sa n ap fè? Kòm ou konnen manzè plis renmen manje nan men w, nenpòt sa ba li, l ap pran. Kòm ou konnen manzè kòmsi plis manje nan men w, bwè nan men w, bagay sa yo, genlè, e ou p ap jere sa. Men kòm grann mwen gen yon ti pwazon lakay lan. Ebyen, sa n ap fè? Ou p ap jere sa. M ap mete l nan ti ji ba li. Ebyen, ok, sa n ap fè, se ale pran pwazon an, pa fè erè non. Epi fò fè manzè bwè l wi. Paske fò n elimine manzè nan. Ou konnen nou fò n elimine. Paske manzè pa ka pran pòz li, men sa n ap fè. N ale pitit. Oh, Lili, kòman w ye cheri? M anfòm wi, Fabi. Sa k regle? Konnen m la m poze. Sou chèz chita. Ok. Yon ti ji m louvri pou ou wi, ma chérie. Oh, mèsi cheri. Gade yon siksè, gade yon lespri m genyen. E pa jwèt non. E bwason prefere m nan, hein. Wi. Bwè ti gout non. Ah, pa enkyete w, m sot bwè. Ah, pa enkyete w, m sot bwè. Pa bezwen fatige w. Non cheri, m sot bwè yo. M sot bwè, pa enkyete w. Pa bezwen fatige w. Ok. Goute. Non, m pa vle cheri. Li met sou ti bouchon. Pa fatige w. Ah, ou panse m ka fè yon bagay ladan l? Li pa gen anyen. Ou mèt, mwen pa bwè, m gentan bwè deja, ou mèt degaje w. Poukisa w pa vle bwè ladan l? M pa bwè, m gentan sot bwè deja. Ou pa fè m konfyans? Sa pa gen rapò avèk konfyans. Ou pa ka goute yon bagay. Ah, ou pa fè m konfyans. Se pa zanmi m ou ye? Ou panse m ka fè w mal? Ou met pwazon ladan l. Kòman m ka fè met pwazon ladan l? E pa zanmi m ou ye? Kòman w fè si w pa vle? Pou m ta pran yon bagay pou m met pwazon ladan l, e pa zanmi m ou ye? Ou met pwazon ladan l. Kòman m ta fè met pwazon ladan l? Kòman m ta fè met pwazon ladan l? M p ap janm fè yon bagay konsa? Wi, pwouve m sa. E pa zanmi m ou ye? Ou met pwazon nan ji a. E pa ou menm ki te fè konbinezon ansanm avè m pou m te met pwazon ladan l? Met pwazon ladan l. E pa ou menm ki te fè konbinezon avè m? E pa ou menm ki te fè konbinezon avè m pou m te met pwazon ladan l? Met pwazon ladan l. Wi. Men se te pou dlo nou. Paske ou fenk vini pou m te ka wè si w ap ka ret nan baz la. Men kòm se konsa sa pase, m wè se yon tèt fè bouye, kòm ou te pran nan pawòl mwen, enben, la nou te bon jodi a. Ey, ann pale kounye a. M wè, kòm nou zanmi depi danfans, depi piti, kòmsi len konn sekrè lòt, kòmsi tout sa n gen n pataje pawòl, tou de tou. Men kòm m wè manzè fenk ap antre nan baz lan, epi m wè kòmsi li vle pran plas lan. Epi kòmsi m wè, m pa konprann manzè, m wè l antre sou nou sibitman. Sa k pase menm? E sa m wè tou, wi. Men sa n ap fè avè l la? Epi m pa konnen. Ou konnen m pa fè manzè konfyans menm non. Ou konn sa m gen nan tèt mwen, m anvi teste l. Ebyen, n ap teste l. Ann, kisa w panse nou te ka jwenn kòm tès la? Ok, men sa w ap fè. W ap di manzè konsa, tankou w ap di l konsa, m wè manzè, m wè Queen ap pran pòz bon timoun li. Tankou w ap fè kòmsi ou bezwen elimine m. Wi, tankou m ap, ah ok, m ap fè tankou kòmsi n ap pran pòz n ap ba w pwazon. Ya. Ok, m ap pale sou manzè, sou sa manzè epi pou m wè reyaksyon l oubyen si l ap dakò. Epi la, n ap teste manzè. N ap tou dekouvri pou m wè si l pa nan baz la. Se konbinezon, konbinezon, wi. Pou nou ap depale. Sa sou menm sa k pase, nou pa fè manzè. Nou pa fè manzè, nou pa fè manzè la? Non, mouche a fò, depase a. Oh, manzè tou kouri. Pase manzè la. Kanpe la, m poze la. Bon, Lage m, lage m. Ou konn yon bagay? Ou wè mwen menm avèk Sasou, nou zanmi depi piti. Pa panse w ka vin di mete divizyon antre de zanmi danfans, tande. Alò, w panse m te di w sa, ou panse di w tout bon, men se te yon plan pou m te wè ki kote w si w t ap ka rete nan baz la. Men kòm nou wè se yon tèt poul ou ye, se yon tèt kri ou ye, sa te pase konsa. Yon manman lougarou. Son Jeremi kote w te ye, malfektè. Ale, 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 plen pou. Ou wè sa k pase? Sa fè w di w gen de zanmi, pa fè yo konfyans. Oh, wi, pitit. Antouka.